Ka mwen panse ou tap di nou yon bagay serye, de bagay renmen sa ke wap pale la, antouka kretyen pa gen rapò avèk le mond. M swete ou pase yon bòn sware, mwen ale. Kisa w vin di m la? Kisa w vin di m la? Kisa w vin di m la? M pa sou bò w mesye. Kisa w vin di m la? Kisa w vin di m la? Ou konnen m renmen w cheri. M pa sou bò w chache Poko cheri, fon ti tann, poko ale. Silvouplè vin pale w. Jezi ap pi bon pou ou. Ou konnen mwen manmzèl, ou konnen mwen menm dam nan li pa vle. Ebyen mwen menm, bon ok, m pa gen pwoblèm avèk sa. Ebyen, m pito fè maji, m pito ale nan dyab pou m jwenn manmzèl, pou m jwenn fanm nan, paske m renmen. Men wi cheri, se mwen wi. Wouyy, pa yè ma yè m kontan mwen wal di yon koze lè m te fin pale avèw la tou. Vye moun fou madan pas lanmou a ka vin kouri avèk yon bout baton m pa konn sal te gen. Konn sa yo bay levanjil la kounya? M konnen lè ya bay levanjil. Mezanmi si m te gen mouchwa, m pa tap kouri non an verite. E sa fè m pral kot Frajil pou Frajil ka ban m mouchwa. Kijan w te pase avèk dam sa a? Ah pitit, m te pran Jezi. M t asèpte pran Jezi. Paske m wè si m pa t pran Jezi lòt jou, lè fini m santi Jezi bon pou mwen, se pa paske li te voye baton, men li te vin pale avè m san japwèl. Poukisa w pa t deside fè l? Ah, soti la tout bagay yo la. Lè fini ou te byen pwòp apèn, n ap bouye ti maji nou, apre w alò retounen pou nou vini, m ap pale avè w de bagay ankò pou nou tounen nan menm ti plezi nou ankò, pou ale ankò. Kounye a, m ap tèlman pèsekite w, bon, ou mèt wè m nan lari ou pa bezwen rele m ankò. Ou pa bezwen rele m non, ou pa bezwen rele m. An chè, ou mèt te pès. Ni manman w, ni pitit. Ou te mèt te pèsekite m, Jezi pi fò, anyen p ap ka rive m. An, Jezi m nan pa la. Oh, m ap rele madan pas pou l priye pou mwen papa. Lòt semèn ou k ap vin jwenn mwen kote m ye a. Hehe, gad on pwoblèm. Efezyen 6, vèsè premye. Timoun, sa se devwa nou tankou moun ki dwat nan Senyè a, pou n obeyi papa nou ak manman nou, paske sa se yon bagay ki dwat devan Bondye. Respekte papa nou ak manman ou, se sa premye kòmandman ki gen. San Jezi pa gen lavi vre non. San Jezi pa gen lavi. Sa kap pase nan moman sa. Gade Repiblik Dominikèn, gade sa yap fè. Lè map gade mesye. Menm Ayisyen, si nou pa pran desizyon pou nou sèvi Bondye an espri e an verite, nou mèt wè nap viv. Nap pale, men nou pap viv vre. Vre vre wi. La pwofesi ap akonpli. Lontan pat konn gen bagay sa. M poko janm tande sa fèt nan nenpòt peyi. Pou kounya pou yap depòte moun gwo vant. Hein? Moun gwo vant yap depòte. M sipoze pran lari a mwen preche levanjil la paske m tan sa pa tan pou nou ap dòmi. Sa ki fò ede sa ki fèb. Moun ki pa genyen ede yo. Moun ki poko gen levanjil la preche yo, fè yo konnen Jezi ap vini, Jezi pa lwen vini. Paske sa kap pase, sa kap pase nan moman sa la, si yon moun pap sèvi Bondye, ou mèt kwè m, ou pa gen lavi. Fò m preche levanjil la. Asèpte Jezi. Jezi renmen nou. Jezi pa lwen retounen frè m ak sè m yo. Asèpte Jezi. Asèpte Jezi. Jezi pa lwen retounen. Hey! Madanm te byen bezwen. Sa k gen? Gade m! Vin yon saj. Men lè m ap di koze a l ap twò rèd pou mwen. Wè madanm pastè la? Si se sè w, si se matant w, si se kouzin w, m pa konnen. Si se ras ou, zansèt w. Kòm nou tout se menm nou ye, yo mèt fè maji nan bouda nou, yo pa ka fè. Ban m di w bagay. Pitit Bondye konn pou piyaj. Ban m di w ti bagay. Wè madanm pastè la, avan yè li wè m l ap kouri avèk bout baton pèwòt mwen, li wè m ap vin pa, m ap pale avèk yon bon zanmi ki te legliz, li sot legliz pou l ale legliz pou ti maji an. Kounye a la, li vini. ni ti dam nan, ni madan pas, ni ou menm. Ooh! Madan pastè fè m pran Jezi a vre mezanmi. Kounya men m ap tonbe moute lanmè. Jezi pa senp, Jezi pa fasil non. Mezanmi. Depi maten m lan lari a la menn. Menn, yo, m resi gon piti k ap vini la wi, tchou. M wè piti sa ap vini menn. M pa ka pa fè tèt li non menn. Depi li pa gen bagay nan men l, m ap fè tèt li. Yo, piti, vini pale non. Gen la piti. M anfòm wi piti, sa k genyen tchou? Mwen poze menn. E kòman w fè parèt sou mwen konsa, piti? Yo, yo, ou konnen m sou sanm menn. Yo, m gon frè levanjil menn k ap ban m pwoblèm nan zòn nan la menn. Yo, an palan de sa, m te byen bezwen w tou wi menn, paske m bezwen kidnape misye. Kisa pou fè menn? Kisa pou fè menn? Yo, n ap kidnape misye menn. M pa konprann kòman w ap kidnape l menn. Di m nan ki fason w ap kidnape l menn. M bezwen konnen menn. N ap kidnape misye menn. N ap kidnape l paske misye bay pwoblèm nan zòn nan twòp menn. N ap kidnape l. Ok, an palan de sa, kisa menm ou wè frè levanjil la genyen sou li menm ki fè nou ka kidnape l? Di m. Yo, tout lasent jounen misye ap bay pwoblèm nan zòn nan e m p ap bay manti, jan m wè misye a la, misye sanble l gen kòb menn, se poutèt sa m ap plis kidnape l menn. Ou wè l pa, ou wè l gen kòb lan menn, enben n ap kidnape misye menn. Si w nan dèyè m pitit w ap jwenn. Gade, wè, wè ti kouto sa a, avè l. Kote m wè madan Pas ap tire pwa a, vin di m lè Jezi l ap vini, Jezi l ap vini, m ap koupe bouch li. Ou si? Ou kwè ou gen kran, ou santi ou ka kenbe bagay sa? Ban m ba w yon ti konsèy tande. Ou wè m mete ou nan sitiyasyon m wè nou ye la, nan dènye tan sa n ap viv la, m mete ou m mete Jezi nan lavi m pito. Epi tou ban m di w yon ti, ban m ba w yon ti konsèy tande, m ap tou ba w yon vrè pawòl. Ou wè nou fenk vin rete sou katye sa, nou pa pou piyaj. Pitit Bondye pa pou piyaj. Bondye di n chak kote nou pile li ban nou kòm eritaj. Pa panse nan zòn kote n rete a. Malfektè ki te konn vole cheri toutotan m la ou wè madan pas la. E gade se Sentespri de Dye. Se Lespri Bondye k ap dirije. E di w sa k pase menm lè nou soti la m ap plante on epe double tranchan. Mwen m ap retire l ak tout rasin. Epi m pa plase pou m fè diskisyon cheri. M ap di w sa ki lesansyèl la, mete l nan kran tèt ou. Ban m di w byen, ou wè dal pòt ki te konn vole, yo pa ka vole ankò paske gen yon lwen Bondye k ap lapriyè nan zòn nan. Timoun ki te konn ap mouri, moun ki te konn ap mouri topip, yo pa ka mouri ankò. Se pa paske moun p ap janm mouri. An ap siveye la pou avan yè la dam nan te rete la te tou wouj la mouri lè fini madanm pa te ka fè dwa madanm banm diw ti bagay m te vin pote plent pou ou ni ou menm ni madan pastè w la si madan pastè w la konsa lèl wèm nan lari piga vin pran chemen paske apresa map koupe bouch li mèt atè oswa map manje ni manmanl ni papal. Kouto ap nan men w ou pap ka fè anyen. Alo Bonjou ma sè kòman w ye? Kòman w te pase nwit ou yè swa w anfòm? Non, nou pa bò isi, nou trè byen, gras a Dye. E yon bagay m te vle di w wi, m pa konn si w okipe. Mwen nan biznis lan la, m pral fèmen paske lide m frape sou sèvant lan ki te konvèti an toujou a. Wi, lide m frape sou li, m prale lakay li pou m al ba yon priyè paske le pli souvan nou menm ki konvèti moun yo, nou sipoze ba yo sipò nou, nou sipoze sipòte yo nan yon sans. Dèfwa se pa sèlman bay moun nan levanjil la non, men fòk ou sipòte moun nan. Wi sèvant, fòk ou sipòte l paske dèfwa lè moun nan fèk konvèti li gen yon seri de bagay ki lakay li, fòk ou ale lakay li pou w al wè si pa gen kèk vye mouchwa, vye asyèt, vye bagay sa yo paske ou konnen moun andeyò yo toujou renmen fè bagay sa yo. Kounye a la, mwen menm se responsablite m antanke yon sèvant de Dye ki konvèti yon moun, se responsablite m pou m pase lakay li detanzantan pou m ba l sipò, pou m konnen kòman l ap viv, e si l pa gen mwayen tou, fòk mwen kapab ede l, paske dèfwa moun yo fin konn fin konvèti, sitirasyon konn fè yo chite. Mph vrèman. Wi, sitirasyon konn fè yo chite, paske lè moun nan ap imajine lè l te deyò a, li pa t konn grangou, lè l te deyò a, li pa t konn pye atè, lè l gade l wè l pye atè, li wè l vin toutouni. Paske lè moun nan fèk konvèti, li gen yon seri de difikilte li pral rankontre sou wout li, fòk li jwenn yon moun ki pou sipòte l. Wi. Se sa m ap di wi sèvant. Pastè yo pa pran responsablite yo. Yo akoz anpil moun chite, anpil moun fin konvèti ou tande entèl konvèti jodi a, li chite demen si Dye ve. Se akoz de li pa jwenn sipò moun legliz. Kèlkeswa pwoblèm li genyen, se li menm ki chèche fason pou l rezoud li. Sa fè, li vin pa jwenn pyès atansyon nan men pèsòn ki pèmèt li chite. Ebyen oke ma sè, pa gen pwoblèm. Pase bòn aprèmidi avèk Jezi. Mesye, lè moun sot kriye, sitou sa moun grangou, ou pa di yo bay manje nan paske m pa sot. M fin priye priye m. Bondye te voye lamann pou pèp ki te nan Izrayèl la, kounye a pou mwen li pa voye anyen, epi pa nan tann li menm. Se manje fòl Elize, li pa pou kite manje lakay la. Ay, mwen fè manje la, mwen fè sa pou mwen pa manje papa ak manman yo yo. Mwen yo bay manje mwen may demen la priye, epi mwen pa ka manje, epi mwen bay manje, epi mwen bay manje. Oh, gade de wa chè Jezi, epi pou grenn vajin mwen ka souse. Ke mi pas, w ap dòmi la. Men cheri pa sa ke m dòmi. Menm lè w wè m ap dòmi, opsyon ki anndan m nan p ap dòmi epi moun k ap veye m nan p ap dòmi. Se sa ki fè menm lè w pa wè m, m ap dòmi. Ou ka konprann sa wi. Pas piblik pou m antre brèf avè w. Yè, i gon ti dam ki rete bò katye a. Dam ki rete nan bò anba konsa, on bèl ti dam nwa, men m wè se on timoun. Yè pandan ke m ap soti, mwen kwaze avè l sou wout la. Li di, ep, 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 kanpe tann mwen, m te byen bezwen w. M ap pote w plent pou madan pas ou a, m pa konn si se pitit ou l ye. Di l pou mwen lè l wè m nan lari pou l pa pale avè m, ò ou mache a bout baton pou li. Madan pas m sezi, apa depi moun malfektè, li pa pè moun, gade li genyen kran, e m etone wè on timoun piti konsa mezanmi, pou li ta va ap sèvi dyab, li di konsa l ap pèsekite m, l ap pèsekite w, l ap pèsekite lòt sè ki te asèpte Jezi. Ah ok. M konn sa m pral fè. M ap koze ansanm avèk manmzèl nan de bon, an tèm de bon zanmi. La, li pa asèpte m, li ap fè m soufri. Ah ok, m pa gen pwoblèm avèk sa. Antouka, m pral lakay Mambo Jenny. M konnen Mambo Jenny ap ede m. Y ap ban m sa nan de ti chèz. M konnen kanmenm Mambo Jenny ap ede m kanmenm. Enben pa gen pwoblèm. M pral tcheke Mambo Jenny kanmenm, pa gen danje. Byen an, n ap tou just fè l ansanm avè l menn pou nou fè moso kòb la ansanm avèk misye epi lè nou fin fè l menn n ap tou fè tèt misye yon fwa menn. Yo, nou p ap fè tèt li menn. Nou p ap fè tèt li. N ap lage misye aprè sa n ap tou kite zòn nan. Yo menn, si w pa fè tèt li, ou pa konnen lè w fin pran lajan an menn, ou ka pèdi vi w menn. Se tèt li wi menn pou nou fè menn. Yo monchè, misye p ap jwenn nou menn. Gade, yo, ban m di w, ou ka konte avèk misye pou mwen menn. Gade, misye on nèg kout menn, on nèg kout nwa menn. Ou ka konte avè l depi. Yo, m pa zanmi w non tchou, ou manyen m twòp tchou, ou manyen m twòp menn. Se yon aksyon ou di m al fè ansanm avè w, m pa zanmi w menn. Kòman w fè w ap manyen m konsa? M ap ba w manti menn. Bon bagay, m pral regle avèk misye la. E m p ap ba w manti, yon lòt kadè n ap gintan fè sa, n ap gintan. Yo menn, bon bagay m pral regle nan baz la la menn. M ap prale menn, gade tout bagay nan men w wi frè. Enben, m pa gen pwoblèm avèk sa non menn. Yo kilè n ap kapab jere sa menm pou le moman an menm? Depi m wè pastè a menn, m ap tcheke w menn. Enben, yo, tout bagay nan men w wi baz. Men, espwa nan men w menn. Ok freo. Si ke ou pa fè m jwenn pastè a menn, m ap plen tèt ou wi tchou. Konprann sa m ap di w la, on fwa li. Si w kontre avè l ou pa pran l tou, m ap plen tèt ou tou. Ale non tchou, m di w sa, ale tchou. Fin avè w wi tchou. Epi respè pou ou wi menn. Geri m pou m temwanye, pou m di Jezi se doktè pa ekselans. Fò m pa ka manje pou Jezi ban m manje pou m manje, pou m di m pa ka manje. Se la tout temwanyaj yo soti. Men mwen ti dam sa ki di l ap atake m, bon se pa mwen l ap atake, m sorry pou li. Paske se Bondye l ap atake. E Bondye gen de chwa. Se sof ke li repanti, li bay vag, bon madan Mas, mwen prale, paske li pral rive wè ke li sèl, pa gen yon moun legliz la. E konbyen de fwa, depi nou pa wè yo, petèt se ti neglijans, petèt se yon bagay, fòk nou kapab ba yo valè. Sèl sa m konnen, nenpòt gwo wòch ki kanpe devan pitit Bondye, Bondye ap woule l. Ebyen, ban m tou ale ankò, paske malgre nou pran menm sèvis, men nou lè sèvis nou poko rive. Bon, se la pou fèt la. Ann ale, Bondye konnen, Bondye konn tout bagay, ke Bondye pran devan nou menm. Bon, mentnan m gen yon bagay pou m te di nou. Enben, kanpe pou di nou koze a, nou byen anvi tande. Gade m sot wè dam nan la, m pote plent pou madan pastè. Poukisa m lach mesye? Si m pa te sou sanm gèlè. Gade si m te sou sanm, gade m t ap pran kouto a, m t ap koute, m t ap woule, m t ap woule, m t ap woule, m t ap retire tout. Men malerezman m pa te sou sanm, gade, mwen konn sa m ap fè. Gade, ni li menm, ni madan pastè a, gèlè yo t ale kot madan pa, kote frajil la, madan pastè bay frajil 4000 goud, oswa 2000 goud, oswa. Gèlè, m pa ka di bagay sa twò fò. Gèlè, non fò m di l. M pa ka bwè l paske m pa gen anyen pou m bwè avè l. Gèlè frajil te plimen madan pas pou l pa fè maji a pou mwen. Gèlè frajil se ti sousou yo ki fè l pa ka fè. Gade frajil si pa pou mwen, m pral sèvi lòt dyab epi m ap pèsekite l tou. W ap tande koze. Nou prè? Wi, èske nou prè pou fè? Nou pa tande. ansenye w levanjil, pou w ta panse w prepare pou w al nan syèl, epi mwen pou m ta ret atè a? Ou t ap ri pitit mwen. E poukisa n ap soufri, n ap bat grangou, nou pa ka peye kay? Gade, e pa paske nan mond lan pa gen bèl plezi non. Men cheri plezi nan mond lan, li pa ofri nou anyen. Èske w konprann? Se sa ki fè m vin nan Bondye, mwen pran vi a jan l ye a, pou m sove, pou m al nan Antouka pitit, mèsi pou konsèy la. Mwen menm m ap prepare pou sa. Aksepte Jezi, Jezi renmen nou, paske Jezi pa lwen pou retounen. Frè m ak sè m yo, li lè li tan pou n sispann fè vye bagay. Li lè li tan pou n sispann adore vye sen, pou n sispann fè vye bagay. Li lè li tan. Yo, m pa nan pran Bondye beni ansanm avè w. M pa vle l. Bon, si m ba w lanmou. Ouh! Mizè. M di dam nan, avan yè m kontre dam nan, m di l konsa, fò aji li ban m kòb, li ban m machin, li ban m kay, m rete nan bèl kay, gade. Gade! Kounye a la, m ap fouye yon ti bannann. Byen sèk la, m ta jwenn yon ti vyann m foure ladann la m manje, m pa ka jwenn. Poukisa? M pa gen lajan. Lè fini m di, Frajil ban m kòb m pa konn kote l pran kòb la se. Ah! Gad gwosè manti m fè. Bon, antouka, kòm m tande, m prale m t al di dam nan konsa Frajil te ban m kòb, m pral fè yon ti sousou nan pye l la. Kòm m pa legliz tou, m pral fè yon ti sousou nan pye l. Li mèt pale m mal, ma koupe bouch li met atè. M ale m fè ti sousou nan pye l, m mande l kòb. Mezanmi, oh, m pa bezwen al fè ti sousou. Woy, woy, woy. Kote Sara, mesye? Sara, si m te jwenn li la, li t ap ban m kòb la wi. Menm ke l pa te ban m anpil, m t ap achte, m t ap achte, m t ap mete sou li. M achte ti chodyè, ti gotouf, m ta mete sou sa m gen yo. M jete sa m pa, tout sa k pa bon yo. Mete l wè bon. Kounye a la, on vizit pa ka vin nan kay mwen, m di vizit la vin nan kwizin nan vin pran de bòn e bèl la. Poukisa? Pase m ap. E fini tou. Sara m pa janm wè l, li ka pati. Ayisyen yo, kote yo ye la? Yo la, yo poze yo. De 3 jou tande yo Chili, yo Miami. Men m di yo pa di sa non, kòm bon zanmi. Men m di yo pa di sa non. Non, m pa frè, m pa frè yo. Rezon ki koz ki fè m frè yo, di m, esplike m. Frè m ban m di w. Wè nan tan sa la, san Jezi pa gen lavi frè m. Lè w asèpte Jezi se pi bèl bagay. M pa konnen èske w asèpte Jezi. San Jezi pa gen lavi frè m. M panse si, èske ou di w asèpte Jezi, m panse si w t asèpte Jezi ou pa t ap ka pale avè m konsa frè m. Yo.